Pou m kòmanse, m ap di Bondye mèsi pou sa l te toujou di e pou sa li toujou ap fè nan lavi m e pou sa l pral fè. M ap kontinye pou m di mèsi avèk manman m ki te toujou pase mizè avèk mwen, ki te sakrifye vi l yon fason pou l te kapab ban m yon edikasyon ki te kapab kondwi m e pou m mache nan chemen an. Mèsi avèk ou menm Nini, paske depi o debi pou m te chwazi yon moun nan vi m li pa t kèlke choz fasil, paske m konnen m gen dè egzijans ki yon ti jan on ne peut plus. Pou madanm mwen fòk ou gen dè kritè, gen dè lwa e gen dè prensip a respekte. E sa te pouse m, m te jwenn yon mo Bondye pou m te epouze w. E malgre m te fin jwenn mo a, m te ap poze tèt mwen yon pakèt kesyon. Èske reyèlman vre se ou? E sa ta pral pran kèlke semèn pou m te di w, m gen yon wout m ap fè, si ou pa angaje avèk mwen, e si ou pa prepare pou li, ou p ap ka madanm mwen. E m ta pral pran desizyon pou m te bay vag. M te vrèman ap doute de ou. Men kanmenm, ou te di m non, pa repete mo ki te nan relasyon an. Ebyen, jou nou te toujou reve a, jou nou t ap tann nan, m raple m premye fwa nou t ap pale de maryaj, sijè sa se te tankou yon tabou. E premye fwa nou t ap pale e planifye de maryaj ansanm, li pa t fin fasil. Se te premye fwa tou m ta pral wè kote mwen menm kòm gason ki pa janm kriye fasil, men ki te oblije kriye paske m te wè responsablite m avèk enkapasite m nan yon peyi tankou Ayiti. E Dye pa t kite sa pase konsa. Mèsi jounen jodi a paske de Ayiti, m te kite w Ayiti, m moute an Repiblik Dominikèn, m kite w jiska jounen jodi a, m pa jwenn anyen pou m repwoche w. E ou te toujou kenbe yès ou. M ap raple w, jan ke m te toujou di w lan, m aple pou m gen yon fanm, yon fwaye. Si w kenbe yès ou, m ap kenbe pa m nan tou. E si ke ou vle pou madanm mwen, m ap fè de ou madanm mwen. Ebyen, gran jou a, gran jou nou te toujou ap imajine, panse, ki te toujou la, se li jodi a. M ap pran angajman sa a devan Bondye, devan fanmi mwen, devan fanmi ou, e devan tout asanble a, pou mwen kòm mari ou, pou m chouchoute w, pou m dolote w, pou m ba ou dwa sou tout byen mwen genyen, sa m pral genyen, e fè de ou viv yon vi jan Bondye vle l la kòm yon fanm an fwaye. E m pran angajman sa a, ni devan Leta osi, pou m pwoteje w e pou m ba ou lanmou jiskaske Jezi Kris vin chèche nou. Amèn, amèn, amèn. Frè Stanley, e m ta renmen lè w fini di, frè Stanley fè m manke kriye la wi. M ta renmen lè w fini diskou w di je t'aime chérie. M ap vini avè l. Sa beni. Stan mon amour. Se sa m ap di a. Se sa m ap di a. Wè, wè li. Mon futur mari. Amen. Jou a rive. Jou nou te swete. Li a rive. Jan nou te toujou di l la, li rive. Kote nou pral di wi pou lavi. Mwen di Bondye mèsi paske li rann gran jou sa posib. Mwen di mèsi tou paske li ban mwen yon bon moun, yon moun ki kwè nan Bondye, yon moun mwen renmen anpil e ki renmen m anpil tou. Amèn, amèn, amèn. M ap remèsye manman mwen ki te toujou la ansanm avè n ki te toujou ban m konsèy lè moman difisil yo. Li te toujou di, pitit mwen, pa dekouraje, kenbe la. M konnen li pa nan asanble a la, men li gen pou li gad videyo sa kanmenm. M ap remèsye bèlmè mwen tou, ki te toujou kanpe ansanm avè m. Pafwa, lè m konn di non, m ap kite l wi, m di non, non, m pa dakò, m pa dakò. E jiskaprezan, li kanpe djanm dèyè mwen. Mwen di mèsi pou sa. Amèn, amèn. Stan mon ami. Mèsi paske ou te toujou kenbe pwomès ou. Sa pwouve ou se yon vrè òm. E mèsi tou paske ou chwazi m pou madanm ou. Malgre okòmansman sa pa t fasil ditou, ditou, ditou. Nou te vle kraze sa, e se pa t yon sèl fwa. Men m te toujou priye Bondye, paske lè yo t ap koutize m, m sonje m te fè de sonj. Se sa ki te pouse m aksepte w kòm fiyanse mwen. E se yo ki te fè lè moman difisil yo, mwen pa t bay vag. Mwen vin reyalize mwen se yon fi ki trè chanseuse. Amèn, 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 amèn. Lè m ap gade jan Bondye ban m yon bèl ti gason. Yon bèl blak, bèl zye. Jodi a, devan Bondye, devan fanmi m, fanmi m e devan tout asanble a, mwen aksepte pou m pran w kòm mari. Pou m chouchoute w, pou m respekte w, pou m cheri w, pou m dòlote w e pou m kajole w. E mwen ba ou pouvwa sou kò mwen. Amèn, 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 amèn. Sou byen mwen e sou tout sa mwen posede. Amèn. I love you so much, my king. Ou wè poukisa kè Adan te kontan lè l wè Èv? Èske w wè, nou wè diferans nan diskou yo? Nou tout temwen, se pa mwen ki pran angajman non, yo pran l yo menm. Lè dam nan kòmanse pale, li di, Stan mon amour. Ou pa wè gon diferans?